30 000 views sou ti bagay sa. Ou wè l la? 30 000 views sou li. Atann. Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abòne, pataje, like and subscribe. Lè w fin fè sa, al sou TikTok, al sou Facebook, al sou IG, al follow lòt paj sa yo. Lè w fini, tounen anba paj sa, gade tout lòt rès videyo yo. Poko ale toujou non. Ale anba, w ap wè 3 lòt paj, souple subscribe sou yo. So, pou ki rezon mwen vini jodi an? Timoun, mwen pa konnen pou nou menm, paske ou wè asirans nan peyi isit sa, se tèt chaje, ok? So, avan yè oubyen yè, mwen mete yon videyo ki demoutre ti pwodui sa, ok? An nou gade. Ay, tout moun ap fè m fou pou ti lwil sa. Poukisa ti lwil sa bon? M pa konnen. Si se yon moun ki soufri pwoblèm dantal, ok, ou gen dan fè mal, bouch ou gen move zodè, ou gen kavite, ou gen tou nan dan, si se ou menm, ou mèt al, ou pa menm bezwen pale, al tou al nan TikTok mwen an, ou mèt tou al achte l, ok? Ou mèt tou al achte l. Li vann 14 dola 99, plis ou konnen gen taks, sa se nan peyi isit, nou peye taks. Ou konn sa fè byen, pa vre? Ou konn sa, ou peye taks. Mwen pa manman konpayi an, mwen pa papa konpayi an, se yon konpayi m ap pwomote paske li travay pou mwen. Depi nou wè mwen moute sou rezo sa, m ap fè yon pwomosyon pou yon moun, konnen ke pwodui an bon, ok? Paske si m ta demoutre nou konbyen pwomosyon moun voye ofri m m ka fè pou yo, n ap sezi. Si m chwazi yon moun pou m fè pwomosyon pou li, ok, se paske li bon. Anyways, sa pa premye boutèy lan, sa se katriyèm boutèy mwen achte. Ok, sa ka gen 4 a 6 mwa m al nan dantal. Lè m rive nan dantal, ban m moutre nou dan, ban m moutre nou dan m avan m kontinye. Nou wè dan sa yo? Ok, m pa janm gen braces, ok? Se bwose, floss, epi tou fini, ok? But, a tout sa, mwen gen pwoblèm nan. M al nan dantis, m ka mete bil lan la pou nou. E pa bil nan non, but, kòman yo rele sa ankò? Treatment plan nan, plan trètman. M ka mete plan trètman, m pa vle mete l, mwen pa vle mete l paske li gen anpil enfòmasyon pèsonèl mwen ladan. Bil lan vini 6495 dola. Poukisa? Yo di m konsa ke mwen gen plizyè kavite, ok? E anplis tou, yo di m konsa ke the alignment, jan dan m ye an, yo vle l plis ranje l. E anplis tou, yo di m konsa y ap fè yon deep cleaning. Deep cleaning nan ap pran 2, pou yo fè l 2 fwa nan 2 pati. Premyeman, y ap fè l bò dwat lan, apre sa l ap vini pou bò goch lan. Ah! Mwen gen asirans, wi. Mwen gen asirans. Ok? Mwen gen asirans. Lè m wè sa, m mennen sou TikTok, pandan m sou TikTok, m wè bagay la bagay, m di, wouch, Bondye, Bondye beni m. Premye bagay m tonbe sou li, se sou sa. M di sa, wè, 14.99, m just order li, se travay li travay, se pa travay li pa travay. Sou katriyèm bottle an mwen ye, timoun. Sou katriyèm nan. Lwil pou rale bakteri a li ye. Ok? Ou wè ti bagay nwa ki rele kavite an, depi kavite a poko rantre nan muscles yo, l ap rale l soti. Si w gen dan fè mal, l ap soulaje w avè sa. Ok? Si w gen mal o dan, l ap soulaje w avè sa. Ok? Sa se konpayi pa pou mwen. Mwen pa menm konnen kon moun, I don't even know. M pa konnen kiyès pou, mwen pa konnen kiyès ki mèt konpayi a, non. Se paske l travay pou mwen. Depi mwen moute sou entènèt la, ou wè m ap pwomote yon pwodui, ou mèt kwè ke li travay. Ou mèt kwè ke li bon pou mwen. Paske menm si l te yon rad, m ap mete rad lan. Si l te yon bijou, m ap mete bijou an. Si l te yon medikaman, m ap bay medikaman. Si l te yon vitamin, m ap pran vitamin nan. Paske mwen pa timoun 2000, ok? Mwen pa timoun 2000, ok? An nou fè sa klè. Sa vle di, laj ap rantre. Sa vle di, ou wè kò sa, manman de pitit sa, yeah. Se pou l rete kòrèk, ok? So, anyways, so, lè m mete, an nou kontinye. Lè m mete, lè m fè pwomosyon, mezanmi, nan yon jou, yon sèl grenn jou, 30 000 views sou li. 30 000 views sou li. 30 000 views. Nou mete sou TikTok, nou mete al gade pou nou wè jan bagay la bon. 30 000 views. Konpayi pa pou mwen. M pa menm kwè mèt konpayi an se yon Ayisyen li ye. Men li travay, li bon. So si m manje, yon lòt ka manje tou. Ok? Si m ap geri, yon lòt ka geri tou. Se konsa m wè l. So anyways, mwen wè anpil Ayisyen ap achte, anpil Ayisyen ap di, mezanmi Daphné, m gen dan fè m mal. So anyways, anpil moun ap ekri m, Daphné, souple, m poko ka bagay li, voye youn pou mwen. Timoun, biznis pa pou mwen non, m pa ka voye anyen pou nou non, se order pou nou order l menm jan mwen order l li an wi. Se yon pwomosyon m ap fè pou yon moun, konpayi pa pou mwen non. E, anpil, yo gen anpil fake deyò a, gade sa byen, ok? Sa byen, se li menm pou nou achte. Gade sa byen, gade sa byen, gade sa byen, se li menm pou nou achte a. Se li menm ki vrèman bon bagay la, ok? Li menm ki vrèman bon bagay la. Kòman nou fè l? Li byen senp. Ok? Lè ou fin manje, ou fè l 2 fwa pa jou, ok? Si w vle fè l 3 fwa pa jou menm, ou ka fè l 3 fwa pa jou. Men ou fè l 2, ou sipoze fè l 2 fwa pa jou. Ok? Le maten, lè w leve pou bwose dan w, avan w al dòmi ankò, ou bwose dan w. Ok? Again, gade dan m. Mwen pa jamè gen braces, mwen pa jamè gen anyen nan bagay sa yo, ok? So, men sa w fè. Ou prè? Le maten lè w leve, w ap bwose dan w. Avè regular toothpaste ou, ok? Avè pat ou itilize, ou bwose l. Wi, lè w fin bwose, ou pran sa. Ok, yon medikaman measurement cup. This is the medication measurement cup, ok? Yo itilize l pou sa, ok? So, lè w pran sa, w ap gade li gen 5 ml, 10 ml, 15 ml, and 20 ml, ok? But the only amount you get, bon, m pale anglè. W ap pran 10 to 15 millimeters, ok? W ap pran 10 a 15 millimeters, w ap pran l, ou mete l nan bouch ou, ou sekwe l nan bouch ou pou 2 minit. Do not swallow it. Piga ou bwè l, ok? Piga ou bwè l. Ou just ap squish, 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 kite nan bouch ou pou 2 minit. Apre sa, ou jete l. Lè w fin jete l la, kounye a ou pral pran pat ou bwose dan w avè l lan, ou pral mete l nan sa, ou pral bwose dan w ankò. Lè w fin fè sa, ou pral pran sa, sa se pou lang ou, pou ka retire, pou retire bakteri ak nan lang ou. M pa konnen gen nan nou ki lang nou blanch kon koton. Ew. Pran l, ou pran l, ou grate lang ou avè l, ou grate lang ou avè l, ou squish, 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 jete. Si ou gen dlo bouch lan, Listerine, oubyen jan l ye a, ou pran l, ou jete l, epi tou fini. Ok? That's it. Li pa gen anyen ki pi serye konsa. Se konsa w fè l. Sa se katriyèm boutèy lan, ok, pou mwen menm. Anyway, se sa m te anvi monte pou m te di nou. Pa bliye pou nou ka abòne, pataje, like and subscribe. E m ap wè nou nan lòt videyo yo. Mwen renmen nou anpil. Bye!